Alright, nou back live ankò yon fwa sou Facebook e nou gen avèk nou nan kay la Manno Farine de Fresh Up ki pase wè nou. Fresh Up nou konnen ki soti yon album ki rele New Tactic nan mwa jen, me, ki me, nan mwa de me 2015 an, e se premye vwayaj ou an Ayiti pou fè pwomosyon nan, Manno. Kòman w ye menm, sa k ap fèt? Bonjou Carel, bonjou tout moun ki branche show a. E se yon plezi ankò pou ke nou la e nan show Carel la pou nou pale de album New Tactic la, e tankou jan w di l la, ki te sòti sou entènèt la an me. E se premye vwayaj nou pou ke nou bay plis detay sou album sa. Pale de djaz la anvan n antre sou album nan. E so far, m kapab di w tout bagay yo ap mache pou nou jiska 80 pousan. E kòm. What's up Jimmy Scott, misye ki comment sou Facebook la, li di se li ki fè premye comment lan. Yes! Se ou k fè l, bon bagay. Yes, e kòm m panse kòm ou ka wè l paske ou branche anpil sou rezo sosyo yo. So, e n ap travay trè di la, e anpil prestasyon k ap miltipliye depi apre ke nou lage a. M panse nou pa janm kanpe e nou still kontinye ap jwe. Wi. Donk, e djaz la, ou retire Fresh Up de Ayiti, ou move li Ozetazini, se te yon bon mouvman so far, ou pa gen pyès regrè? E jiska mentnan m kapab di w nou satisfè de chanjman sa a. E paske li kòmanse pote fwi. E gon pakèt bagay ke nou reyalize la. M panse, e m pap di ke nou pa t reyalize yo isit, men yo ale pi rapid. Pi rapid. Kareman. Album New Tactic la se dezyèm album djaz la, disponib depi mwa de me. E ou te fè yon videyo klip ki t anonse album sa avèk Team Lòbèy. E apre sa, nou pa gen nouvèl, nou pa wè videyo klip sou album nan. So what's going on? Egzak, e nou te fè premye videyo sa ki se te Konvwatiz, se li menm ki te anonse. Non, te gen Konvwatiz, wi, te gen, non, se avèk Team Lòbèy la ki soti apre Konvwatiz la. Yes, apre Konvwatiz. Donk pale. E la nou te gentan kòmanse choute mizik videyo sa, e pandan ke Black la te New York, nou te kòmanse, yeah. Donk ou gen imaj Black la nan pou mizik sa? Yeah, nou gen de twa imaj, nou gen de twa imaj, men nou te sipoze kontinye travay sou li, e nou pa t ka jwenn misye pou nou te ka finalize li, e malerezman li te gentan desann Ayiti, epi, bon, nou wè sa k pase, e la n ap poze tèt nou kesyon, èske nou sipoze kontinye travay sou li, oubyen èske nou sipoze fè yon lòt? Fè yon lòt bagay. Ok, good. Men kounye an, si n te filme Black la, sa vle di n gen dènye imaj Black la, li t ap trè enteresan wi ke nou mete, ke nou fè videyo a. E m pa konnen èske misye te gentan fè tout verse pa l la, e kòman l te ye? Nou panse ke li manke anpil bagay pou n ta petèt fè yon videyo soti? E li manke anpil bagay, li manke anpil bagay, paske se yon sèl randevou nou te gentan pran ansanm avèk misye. So, misye pa t gentan menm fin fè tout rès verse li yo, paske nou te gen yon lòt take pou n te fè? Yes, nou te gen yon lòt take pou n te fè. Nòmalman, misye te sipoze fè 4, se yonn li fè. Se yonn li fè. Paske nou te estime ke nou pa oblije vann li jan l vle a. Se jan nou vle a pou ke li vann. Men nou pa t gen chans pou nou te ka fin fè sa nou te vle fè a. So, m pa konnen si imaj sa yo ki la, si y ap reponn a kritè videyo a. E si yo pa reponn, nou oblije fè yon lòt bagay, oubyen si nou oblije kontinye avè l. Gon kesyon pou ou sou Facebook ki di, ou pale de move lan, èske ou move avèk tout mizisyen ki t Ayiti yo, oubyen se ou menm sèlman kòm mizisyen ki t an Ayiti nan Fresh Up Ayiti a, ki nan nouvo Fresh Up ki Ozetazini an? Monchè, nou pa t gentan move avèk tout nèg ki te la yo. E deja nou gen manm fondatè djaz la ki te la, se Eddy Pierre epi Doc JJ, se 2 mesye sa yo ki te nan djaz la, ki se sanse fòme djaz la ansanm avèk nou. E nòmalman nou te sipoze efektye yon toune avan menm ke nou te fè move la, nou te sipoze efektye yon toune prèske nan Amerik epi an Ewop tou. Malerezman, moun ke nou te bay fè sa pou nou, se te Djoube. Jiska mentnan, m p ap ba w manti Carel, jiska mentnan, nou pa gen kenn nouvèl de ni Djoube, ni sa misye fè ansanm avèk lajan ke nou bay, ke nou te bay pou fè petisyon sa a. Sa vle di, nan moman sa m ap pale avè w la, sa pral gen 2 a 3 zan depi ke misye kenbe tout bagay nan men l. Djoube, Papa Djoube, wi. Papa Djoube, depi ke misye kenbe tout bagay nan men l, sa vle di nou pa gen anyen, okenn kontwòl. Se youn nan rezon ki fè ke nou pa t gentan fè toune sa ansanm avèk rès mizisyen ki te la avèk nou yo. E se rezon sa tou ki fè pa gen nan yo ki rejwenn ekip la. Ok. Alèz. Enben, kilè moun ap gen chans jwenn Fresh Up Ozetazini an vin fè yon prestasyon pou yo an Ayiti? E nou te sipoze gen yon toune pwomosyonèl la ki t ap kòmanse le 17. 17 desanm? 17 desanm. Demen alò? Yeah, demen pou ke nou te fè, e nou t ap fè Karibe, premye vant siyati nou Karibe, apre sa nou t ap desann Okap pou nou te fè l Wanament. Men malerezman, e jan peyi a ye la nou oblije rekile. Nou oblije rekile. La se sèlman comeback nou ke nou gen le premye janvye avèk System Ben nan Juve Night Club New York e ke n ap genyen. So m panse apre kanaval n ap bay dat dirèkteman kilè n ap fè albòm. Ou ap fè kanaval Fresh Up ap fè merenng? E nou oblije. Depi gen kanaval nou oblije. E moun yo mande w retire linèt. Bay moun k ap gade sou Facebook yo wi. Bon, Voilà. Misye retire linèt la pou yo. Retire linèt la, zye m, m panse zye m anfòm. Alò, donk, ou nan peyi a, toune pwomosyonèl pou albòm nan ki disponib, e ou gen videyo klip k ap soti, moun yo mèt tann Kanavalèsk ou. E epi answit, evantyèlman toune kote pou pwograme bò isi a, ou poko konn ki dat ke l ap fèt. E bon, m pa ka di ki dat paske nèg yo pè, nèg yo pè rantre. Paske nou gen nèg ki pa fèt isit nan menn nan, e gen nèg ki gen nenpòt 10 an ki pa rantre isit. E lè n ap tande nouvèl, nouvèl sa yo, dènye nouvèl ki boulvèse nou la, se nouvèl Mazdizay la. Ke n ap di misye, bon, rès an pes, repoze an pè fanmi misye kouraj. E la m panse se dirèkteman se apre kanaval ke n ap ka bay detay kilè n ap kapab fè vant siyati an. Men se si ke l ap fèt nan tout peyi a. E medam yo, medam yo di w mèsi bokou paske w retire linèt la. Pa de kwa, pa de kwa. Ok, an nou kounye a pale de kòman yon moun kapab kontakte Fresh Off pou kontra oubyen kòman yo kapab swiv ou etc pou yo gen yon update de sa ke ou menm w ap regle. E ou kapab kontakte nou sou www.freshuphaiti.com e oubyen sou New York ou kapab rele nou nan 516. Ban m pran l byen rapid, 516 451 93 10, 516 451 93 10, oubyen ou kapab, si w Ayiti, ou kapab rele nou sou 34 01 68 68, 34 01 68 68. Nou trè prezan sou Facebook la, e Fresh Up Haiti, e Manno Farine Fresh Up, Team Jèn Moun, Instagram Fresh Up Haiti, Twitter Fresh Up Haiti, e nenpòt mesaj ou voye inbox nou, e nou trè disponib e pou ke nou kapab reponn a tout kesyon, a tout sijesyon e ke yon moun ta va vle genyen de Team Jèn Moun nan. Wi, Stefania sou Facebook ki di ou cute. Mèsi paske w retire linèt la. Mèsi Stefania. Alright. Ebyen bon nou men konpliman, bon travay, kontinye avèk djaz la epi n ap tann ou, n ap tann ou an Ayiti. Epi n ap tann rès pwojè yo. Yeah, mèsi, mèsi Carel, e m ap di w sorry ankò pou. Non, non, non. E mèsi tout moun ki renmen djaz la, k ap swiv nou. Pa bliye albòm nan li disponib kounye a la menm, ou kapab genyen l sou iTunes, ou kapab genyen l sou CD Baby. Just tape Fresh Up New Tactic. Ankouraje nou. Epi youn nan bagay ke n ap mansyone Carel, e la nou kreye yon kont ki separamman pou albòm nan, mizik, ke tout mizik Black Alex featuring avèk nou yo, e tout moun ki achte albòm sa, kòb sa, kòb sa, n ap voye l dirèkteman pou pitit fi misye. Oh, that's good, that's good, that's good. Trè enteresan. Nenpòt moun ki achte mizik sa k ap jwe la ki se Ale Nèt, si w achte BBM, si w achte Kanaval misye featuring avèk nou sou li a, kòb sa pral jwenn tifi misye a dirèkteman. Kareman. Sa se trè enteresan. Enben pa gen pwoblèm non. Mèsi bokou Manno. Epi n ap di tout moun mèsi. Randevou demen maten pou yon lòt Chokarella la. Demen, m ap gen avèk mwen 2 boksè ki soti nan Site Solèy e mesye sa yo jisteman se yo menm ki se pèsonaj prensipal film dokimantè ki rele Solèy ke Raoul Peck pwodui e ke Yaen Levy avèk Tona, Thomas Norey reyalize. On film ki chaje emosyon ladan l, se yon film ke m envite tout moun ap wè, ki an pwojeksyon nan Fokal depi yè, jodi an avèk demen si Dye ve, 2 seyans. Donk mesye yo ap la avèk nou pou pale n de kòman lavi a ye anndan Site Solèy, men tou Qu'est-ce que ça veut dire pou yo se yon boksè anndan Site Solèy? Paske anpil moun pa panse ke anndan Site Solèy gen anpil nèg k ap fè bòks. So, randevou demen maten pou yon lòt show Carel la. Bon mercredi à chacun de vous. Epi demen maten tou, m konnen ke se pral show Carel la TBT, donk nou gon playlist tèt chaje pou ou tou nan premye tranch lan. Bye bye, merci beaucoup. Edlose pap la malerezman, misye pa gen vwa. Donk, se sa k fè nou pran yon ti tan sou lè misye a tou. Donk Edlose espere ke w ap fè mye e bon retablisman. N ap tann ou demen si Dye ve nan radyo a. Bye bye.